Hello mes amours, kòman nou ye? Mwen di mèsi a tout moun ki gentan abòne avèk mwen yo, a tout moun ki pral abòne, a tout moun ki pral banm yon like, yon kòmantè e pataje videyo a. Mwen di nou mèsi. Jodi a mwen vin pale nou de yon fri ki rele zaboka. Si nou bezwen cheve nou pouse, si nou bezwen cheve nou long, itilize zaboka. Zaboka a se yon fwi, nou manje li, nou wè ki savè l gen. Li bon pou sante nou, li bon pou po nou tou, e l bon pou cheve nou. Premyeman, n ap itilize zaboka pou po nou, pou po ki sèch, se pa pou po gra. Nou ka fè fasyal a zaboka nan figi nou, men se pa figi moun ki gen grès, se figi moun ki sèch. Si nou itilize zaboka nan figi ki gra, l ap vin pi gra, paske zaboka gen lwil ladann. Ok mes amours? Kounye a nou pral pati pou cheve nou. Avèk zaboka a, nou ka grandi cheve nou si nou vle. Nou gen anpil pwodui natirèl pou nou grandi cheve nou, men nou pa konnen. Gen anpil moun, mwen m pa t konnen si zaboka te itil pou cheve. Se lè m al gade, yo di m kòmanse fè l, m kòmanse fè l, m wè se that's good. Ebyen, mes amours, vin nou grandi cheve nou avè m. Nan epòk sa, m konnen gen anpil zaboka. Ayiti sitou. Pa kite zaboka nou pèdi, medam. Menm si nou wè li pouri, pa jete l. Paske zaboka se yon bon trètman pou cheve nou. Men kòman n ap itilize zaboka pou cheve nou. Premyèman, n ap pran zaboka a, n ap pran yon fig, n ap pran siwo myèl, n ap pran lwil oliv, n ap pran yon ze. Ze a, se pa blan an, n ap pran jòn nan. E lwil la, silvouplè, se pa lwil nou abitye fè manje lakizin nan. Sa ka rive, gen moun ki fè manje a lwil oliv la, men se pa tout moun. Paske se yon lwil ki vrèman chè, men se pa tout moun ki itilize l nan kizin. Men nou toujou jwenn lwil oliv la, anpil moun itilize l plis nan pou fè pwodui kosmetik. Kòm se pou itilize l pou cheve w, pou vizaj ou, ou ka fè trètman avè l tou pou nenpòt bagay. E lwil oliv la, se yon lwil ki vrèman enpòtan nan tout pyès. Si nou pa gen lwil oliv, nou ka itilize lwil kokoye oubyen lwil maskriti. Sa depan de lwil ou itilize pou cheve w. Pa fòseman pou ou jwenn lwil oliv la. Men si w pa genyen l, si w pa jwenn li, pa bay tèt ou pwoblèm. Sèvi a lwil ou sèvi pou cheve w. Mete l nan resèt la. Si ou pa gen sa m site yo la, si ou pa gen siwo myèl, ou pa jwenn fig la, ou pa jwenn lwil la, depi ou gen zaboka a, ou ka itilize l nenpòt fason. Swa ou ka, menm si ou pa ka jwenn tout, men ou ka jwenn zaboka a avèk yon lòt engredyan. Ou ka itilize yo ansanm. Men pa bay tèt ou pwoblèm si ou pa gen lòt bagay yo. Zaboka se yon, poutèt zaboka a li gentan pren fò pou cheve a, ou pa konprann? Lòt yo ede cheve, li amelyore pou cheve a vin jwenn plis garanti, men si nou pa gen yo, pa bay tèt nou pwoblèm. Tande? N ap itilize l, n ap bat li. Si nou gen blendè, n ap mete siwo myèl la, nou mete jòn ze a, nou mete lwil la, nou mete zaboka a, nou mete fig la, nou blende l. Si nou pa gen, pa bay tèt nou pwoblèm. N ap bat li nan yon bòl, ou pa konprann? Nou bat li nan yon bòl, nou pase l nan cheve nou tankou lè n ap mete pèmanant. Si nou vle, nou met yon plastik lè n fin fè l. Si nou pa vle, nou pa met plastik, nou met yon bone. Si nou pa jwenn bagay sa yo, kite tèt nou konsa. Apre sa, lave l nan prèske 10 minit. Nou fin lave l, se fini. Lè n ap fè trètman, silvouplè, pa fè l yon sèl jou pou nou jwenn rezilta. Fè l plizyè jou. Men si n te ka fè l pandan yon mwa, si n te gen posiblite pou n fè l pandan yon mwa, li t ap pi bon pou n wè sa l fè pou cheve a. E tou, si nou ap fè l pandan plizyè semèn, nou wè cheve n te gen avan an, se pa li n genyen, nou wè cheve ap kase, nou wè cheve nou vin sèk, nou wè cheve nou ap tonbe, kite l. Paske sa pa mache pou cheve nou. Pa fòseman e tout resèt ki mache pou cheve nou. Ou pa konprann? Si nou wè l pa bon, kite l. Men depi nou wè l pa fè cheve nou anyen, pwolonje l jis nou kapab. Ok? M ap vin avèk lwil zaboka pou nou, si n enterese. Lwil zaboka ede nou cheve a. Si n ap fè trètman zaboka, nou jwenn lwil la ankò, l ap pouse cheve nou ale nèt. Ok, mes amours? Se videyo sa m te pot pou nou jodi a. Pataje l, ban m yon like, kòmante l, pou lòt zanmi ka wè l. M ap pote anpil videyo trètman pou cheve pou nou. Si nou gade sa. Ok, mes amours? Bye bye.